Ann Ayiti kou nan chak peyi nan mond lan, w ap tande istwa yon sen kanmenm. Nan chak vil, nan chak ti kwen w ap pase, w ap jwenn yon istwa ki enterese w. Swa sen an te konn ede moun anpil lè li potko sen, oubyen li te bèl pase lalin ak solèy. Konsa tou, gen istwa sen w ap tande ki pa twò bèl ke sa. Men, istwa a bèl oubyen istwa a pa twò bèl ke sa, sa pa twò deranje nou, paske antanke sen, nou respekte yo tout e nou renmen yo tout. Pou mwa jiyè a, boul sen yo pa t twò bèl ke sa. Se vre gen sen ki te respekte jan yo te toujou konn respekte deja, men gen anpil sen tou ki te pase inapèsi. Men pou mwa sa a nou parèt yon lòt jan e nou ta renmen pou tout sen ki ap fete nan mwa sa a rive respekte, paske gen anpil fanmi ki ap ret tann yo. Pou nou ret tann yo ansanm, n ap oblije mande w pou mete w alèz. Kite yon like si w renmen travay lan epi abone a chanèl la si w nouvo oubyen si w potko fè sa epi pataje videyo sa ak yon fanmi oubyen yon zanmi pou l ka fè pati de fanmi sa tou. Avan ke nou rantre nan fèt sen yo, n ap raple w ke mwa dout la se mwa Imakile de Mari. Nan mwa dout la, boul sen yo kòmanse 8 out, kote n ap jwenn Vyèj Mirak. Boul sen sa bay se 08, 33 epi 50. Nan 10 out, n ap jwenn Sen Loran. Boul n ap jwenn nan dat fèt Sen Loran se 01 epi 10. 11 out li menm, n ap jwenn Sent Sizàn. Boul li bay se 35, epi li rive moute avèk yon loto 3 ki se 325. N ap kite Sent Sizàn nan 11 out pou nou rantre nan 12 out kote n ap jwenn Sent Klè. Boul n ap jwenn pou Sent Klè li menm nan 12 out la se 58, 56 epi 42. Le 15 out li menm n ap jwenn Notre Dame de l'Assomption. Boul n ap jwenn pou sen sa se 15, 53 epi 75 45. Nan 16 out li menm n ap jwenn Mon Carmel. Boul li bay se 16 epi 33. N ap kite 15 out pou nou rantre jis 25 out kote n ap jwenn Sen Lwi wa d Frans. Boul ke Sen Lwi wa d Frans li menm li bay se sèlman 25, 25 52, men kòm nou konnen sen sa se yon wa ke li te ye, pou respè ke nou gen pou wa a, nou oblije siveye liy konpayèl 25 tou. Kote n ap jwenn liy konpayèl li se 50, 75 epi 2 zewo. Epi pou nou fini avèk konbinezon sen yo, nan 30 out n ap jwenn Sent Woz, boul li bay se 03, 08 epi 33. E se dezyèm sen tou ki rive pote liy konpayèl pou mwa dout la. Liy konpayèl n ap jwenn pou Sent Woz li menm se 28, 53 epi 83. Jan nou wè a, nou rive nan fen videyo a. N ap di mèsi ak ou menm ki te wè videyo a jiska lafen. Pa bliye lese yon like pou w ka apresye travay lan epi abone a chanèl la si w potko fè sa oubyen si w nouvo sou chèn nan pou w ka fè pati de fanmi sa. Pa bliye pataje videyo sa tout kote, sou tout platfòm ou gen posiblite pou fè sa. Ke Bondye beni w, ke Bondye toujou pwoteje w. Nou renmen w anpil e n ap ba w randevou ankò pou yon lòt videyo.